ti mesye sa yo, se te de ti mesye ki t ap viv nan katye ansanm. Men se de bon zanmi nèg yo ye. Tout kote yo prale, yo toujou ansanm. Yo kounye a ap fè refleksyon yo kote yo chita yo de, y ap fè ti pale nan yon teren match foutbòl. Yon li menm, li pran telefòn mesye a pou yo ka fè yon ti foto ansanm. Lè yo fin fè foto a, nèg yo kore lòt paske yo wè foto a byen. Nèg sa yo di apre yo menm, m pa kwè yo gen lòt zanmi konsa ankò. Dino li menm, li te toujou entèlijan, paske li menm li toujou met nan tèt li ke li p ap separe a misye. Bon, kounye a misye rale bous li nan pòch li, l ap gade konbyen kòb li gen. Li ba misye 200 peso. Misye li menm li kore. Nèg yo bay lanmen, nèg yo pran lari. Nèg yo soti, y ap mache nan teren an toujou. Nèg yo ap mache, nèg yo t ap mache. N ap swiv toujou. Nèg yo ap mache byen chèlbè. Nèg yo ap mache, y ap mache. N ap gade sa k ap rive. Men Wendell li menm, li toujou konn met nan tèt li ke se yon trayizon li ye ka toujou trayi Junior Production TV. Wendell li menm se konsa l fonksyone. Junior li menm, li met de men nan senti l ke l ap mache. Nèg ap mache byen bwòdè nan lari a. Nèg ap mache, y ap mache. N ap swiv toujou. Nou pa konn sa k pral rive. Paske nèg sa yo se de nèg ki grandi nan zòn ansanm, yo pa janm pa ansanm. Tout jounen, nèg sa yo toujou ansanm. N ap swiv, n ap swiv, n ap gade. O! Men yon telefòn atè a. Men yon telefòn atè a, men nèg y ap vin anba, fòs nèg yo gen nan wout yo gon ti diskisyon. O! Junior li menm li pran ta sou telefòn nan. Li wè telefòn nan, li di Wendell pran telefòn nan. Wendell li menm, li pran telefòn nan, li mete li atè do l. Junior kòmanse ap pale avè l. Wendell ap gade telefòn nan. Wendell di, bèl telefòn. Li di se yon telefòn Samsung. Misye ap gade telefòn nan, li vire l. Junior li menm li kòmanse vle manyen telefòn nan tou, petèt se yo de ki jwenn li. Wendell li menm, li rete l ap gade Junior toujou. Junior ap pale a misye, l ap di bay telefòn nan. Pi fò ti gade. Wendell li menm li di telefòn sa a, se telefòn mwen li ye, se mwen ki jwenn telefòn nan. Wendell ap vire telefòn nan, Junior toujou ap pale avè l. Men Junior li menm li swiv, l ap swiv Wendell toujou. Li di Wendell fò w toujou met nan tèt ou, se nou de bon zanmi nou ye, kenpòt sa nou te ka jwenn se pou nou de ke l ye. Wendell pran telefòn nan, li met nan pòch li. Junior li menm kòmanse kidyaw. Li kòmanse fache, Wendell pouse l. Li di Wendell, poukisa w fè sa? Bon se de bon zanmi nou ye, ban m fouti manyen telefòn nan menm. Wendell fè yon kalòt. Wendell pouse misye l ale. Waw! Istwa sa bèl anpil. Junior li menm l ap panse ak jan li ak misye de bon zanmi. Gad sa misye fè l. Pou yon telefòn ke yo jwenn, jisteman, li kwè telefòn nan se pou yo de. Men Wendell li menm li toujou mete nan tèt li ke telefòn nan li jwenn nan li pran a fenèt. Junior ale tou dezole ke l pran lari toujou. Oh nyon. A ki kòb m bay bwè jodi a? Ki kòb? Ki kòb m bay bwè? Oh nyon. Oh nyon, jan m wè a sa k ap kondwi mwen m ale. Rasta sa li menm, li te poze nan baz kote li t ap bwè ti gwòg li. Li te poze boutèy li devan l, telefòn li nan men l, l ap pran ti mizik li. Men, Wandèl li menm, li pa konn kote li ta pral tonbe. Men l ap vini, l ap gade telefòn li, rasta a li menm la l sere. Wandèl te toujou met nan tèt li telefòn li, sèl telefòn sa li jwenn nan ki lavi l tou pwòp. Li tou prèt pou avanse. E! Rasta jwe yon kou sou misye. Li kenbe misye nan kou avèk yon telefòn, men li jwe yon kou sou misye, misye pa konprann sa k ap fèt la. Petèt misye pa menm viv nan zòn nan. E pase misye ap pase pandan ke li jwenn telefòn nan, li kontan, li tonbe ba men misye. Rasta ap fouye misye, li pran sa k nan men misye yo, l ap met nan pòch li. Atò l ap chèche toujou pou l wè si li pa jwenn anyen nan pòch misye. O! Gen yon ti sèvyèt, gen lòt kite li wè sa pa enteresan. L ap fouye nan lòt pòch yo. N ap swiv toujou. L ap fouye misye, a! Misye pa rasta pa gen kè pou l kite ti sèvyèt la. Li pran l ankò, li met nan pòch pa l. Epi misye menm, li poze tris. Rasta pran boutèy la. Li pran boutèy la, m pa konn sa li vle fè ak boutèy sa. An! Imajine w li menm, li te nan forè a, li t ap fè pakou. E kote l ap vini, ap kouri pou l wè sa k gen nan zòn nan, paske li wè yo pati ak yon moun. Li pa konn si se zanmi l nan. N ap swiv toujou. Misye ap degaje, l ap degaje, l ap degaje, epi wè si l la antre. O! Misye rive. Lè gad li wè, se zanmi l lan. Li fon ti kache, li poze. Li kwaze bra tèlman li sezi, li pa konprann sa k ap fèt la. Li sezi, li pa konprann, li pa konprann. Lè gad li wè, misye kwaze de bra l. epi gade sa k ap fèt la, paske li pa panse se nèg telefòn li an bandi te ka kenbe la. Paske li menm se yon nèg ki toujou gen bon kè, li pa renmen rann mal pou mal. Men bandi a menm l ap gade pa lòt bò, l ap fouye misye, l ap veye moun, men pa panse nan kwen sa si Jino te ka parèt nan ti kwen sa. Wendell li ret tou piti, fèmen kò anpil, paske li pè, li panse misye ka tire l. Men genlè rasta pa gen zam sou li. Bap! Jino fè rasta a sote. Li mande Wendell, kisa w ap fè la? Misye kwaze de men l. L ap pale ak Wendell toujou. Li di Wendell sa k pase? Wendell di non, se pou telefòn nan ki t ap pase nan forè a, nan zòn nan, epi nèg yo kenbe l, yo pran telefòn nan nan men l. Jino di, a, wè sa m ap di w la? Se pou w aprann viv ak frè w, paske frè w se frè w. Lè w jwenn yon bagay, se pou nou pataje a de, paske wè li te gen ti kòb, li separe a de. Nou menm k ap gade videyo sa, si nou renmen istwa sa, bay yon like, abòne ak chèn nan, bay yon kòmantè. Se konsa istwa a fini, n a tann lòt istwa nan lòt pwochèn. Mèsi.